Mwen menm pa gen pèsonn, pa gen pèsonn k ap anpeche m kwè se Reginald Boulos a Dimitri Vorbe ki touye prezidan Jovenel Moïse. Leta ki, revni ki te dwe, ke leta te dwe jenere, te dwe al jwenn pèp la atravè pwojè pou konstwi wout, bati lekòl, bay sekirite. E nan men nèg yo kòb la ye. Lè prezidan an sòti pou l retire nan men nèg yo, nèg yo tiye prezidan an. Mwen menm, eskize m wi, ban m fin sa. Menm si nèg yo pa kite tras. John Joël Joseph, depi 15 an, nan tout vyolans ke l ap fè, l pa janm fè vyolans yo san Dimitri Vorbe. Se John Joël Joseph k al lwe machin ke mèsenè yo sèvi pou touye prezidan an. Mwen menm Stanley Lucas, m ap di nou l devan kamera. Pa gen pèsonn k ap retire nan tèt mwen, se Dimitri Vorbe a Reginald Boulos ki touye prezidan Jovenel Moïse, masakre l lakay li. Pa gen pèsonn. Nèg gen dwa kase fèy kouvri sa, men sa p ap chanje. Lè prezidan an monte, premye bagay li fè, li koupe pou 4 milya 500 milyon dola ameriken de kontra. Otomatikman, ou gen yon pati nan sektè prive a ki kòmanse planifye kijan pou yo mete l atè. E, anplis de sa, prezidan an vin manyen yon seri de dosye k ap kale mizè andedan peyi a. Donk, dosye elektrisite a, nèg yo te konn vòlè 300 milyon dola ameriken pa ane pandan 13 an, li ba w 3 milya 900 milyon dola ameriken, de fwa kòb Petro Caribe a ke nèg yo manje pou 4 è kouran pa ane, pa jou andedan peyi a. Dezyèm dosye ke prezidan an al manyen, l al manyen dosye konstriksyon de wout. Nèg yo te konn fè peye, m ap ba w non yo, Vorbe Fils te konn fè Leta peye 1 milyon 500 mil dola pa kilomèt. Prezidan an, nan yon etid ke l fè, vin montre ke menm kilomèt de wout lan, a benefis, ka fè 150 mil dola. Ou sonje Jean Marie Vorbe ki t al sou Scoop FM, ki t ap pase prezidan an nan betiz paske l te di sa. E tout moun vin wè ke menm wout yo konstwi, menm kalite, a 150 mil dola le kilomèt. Li vin manyen dosye pwodui petwolye a. Nèg yo t ap vòlè twa kote nan pwodui petwolye a, omwen 450 milyon dola ameriken pa ane. Nèg yo achte gaz la a pri plat, yo vin bon mache, yo vin revann Leta a pri chè. Nan operasyon sa a, yo vòlè 40 santim pa galon, 20 milyon dola ameriken pa mwa, 240 milyon dola ameriken pa ane, nèg yo vòlè 2 milya 400 milyon dola pèp la an 10 an. Kòman yon peyi ka fè pwogrese konsa? Nan manipilasyon dola a. Chak fwa nèg yo manipile dola a de janvye, de avril a jen 2020, nèg yo devalye dola e goud lan de 28 pousan pou yo fè kòb. An menm tan, monte enflasyon pou destabilize sosyete a a 26 pousan. Kòb dyaspora a ke nèg yo vòlè. Nèg yo te dwe fè 3 santim sou chak goud ke yo chanje, sou chak dola ke yo chanje an goud. Oke? Nèg yo fè ant 6 e 8 goud sou chak dola dyaspora a. Kòman nou pral bati yon ti gwoup moun ap piye sosyete a? Donk, lè yo touye prezidan an, se pou rezon sa yo, e refòm yo pa t fasil. Donk, tout enstabilite politik ke w wè pandan 4 an edmi an, se nèg yo. Sektè prive, boujwa vòlè peyi Dayiti. Se yo k distribiye zam nan katye popilè. Se yo atravè pò prive ki gen, ki fè zam antre al distribiye nan katye popilè. Donk nèg yo te vle montre ke Jovenel pa ka dirije avèk vyolans dè gang. Ou sonje peyi lòk. Se yo menm ki vin avèk gang yo ki fè gang ap tire sou lapolis pandan peyi lòk. Fantom 509 atake biznis Reginald Boulos e Universal Motors. Se pa G9 ki te vin defann li. Branch G9 Simon Pele ki vin defann biznis Boulos. Donk a kiyès G9 afilye la a? Gang Site Solèy ap pale, ok. Yo sou YouTube, yo disponib, nenpòt ki oditè k ap gade m la a ka al tcheke yo. Tout gang Site Solèy se Boulos ki distribye zam ba yo wi. Ti ougan lè misye sòti pou l pale, yo peye 500 mil goud pou l pa gentan pale bay detay. Odyo sa yo, videyo sa yo disponib sou YouTube. Se de prèv konkrè.